Lè nèg ou kite ale, ou pa gen dwa janm jwenn nèg sa jiskaske w mouri antre anba tè. Paske nèg sa w te gen nan men w lan, li te konn fè tout bagay pou ou. Li te yon Bondye pou ou, menm lè yo di Bondye pa gen Bondye sou latè, men gen de nèg ou gen nan men w se yon Bondye, paske li agoch, li adwat, li nan mitan, sou kote, li tout pou ou, tout pwoblèm ou genyen se li. Apre sa w kite l ale, pa vre? Kounya la, w ap pase mizè. W ap grangou chak jou. W ap mete lens 3 fwa, bagay ou pa t konn fè lè w te ansanm avè l. Kounya la zong w ap fè yon mwa pa fèt. Ou kite l ale nan sa. Nan sere bòbòt ou, sere bòbòt ou, demen w a bòbòt ou kounya la. Fè bòbòt ou ba w manje, fè bòbòt ou achte lens pou ou, fè bòbòt ou fè zong ou. W ap sere bòbòt ou, te twouve l te twò granmoun pou ou, ou pa vle ba l bon bòbòt, epi e ti jenn gason w ap kite ravaje bout anba w. Kounya la jwenn jenn gason an pou l ka ba w lens.